prezante w nan 20 segonn. M se Robiya Jovenel, m fèt Milo, m se yon mizisyen, m se yon chantè, e m jwe plizyè enstriman, m jwe gita, m jwe batri, epi mizik se pasyon m. Kisa k fè w vin chantè? Bon, se nòmalman se yon bagay ki rasyal depi w di la famille Robiya ou wè mizik paske bon nonb nan nou depi w fè pati de ras Robiya epi w ap gen mizik nan san w epi kote m leve a se yon anviwònman trè mizikal. Yon chantè ou renmen anpil? Li se yon ameriken, li rele James Arthur. Ki laj Jovenel? Gen 23 bouji. Pale nou de eksperyans ou nan mizik. Bon, mizik mwen depi a bazaj e granmoun mwen te konn toujou al avè m legliz, donk te toujou gen konn gen mizik anndan legliz la nòmalman. Epi lè m kòmanse konsa, epi premye eksperyans mwen m ta pral fè sou batri se lè m te tou piti, m te tou timid, m pa t ka kenbe rit bagay. Aprè sa, sa vin evolye, m te vin kòmanse gen yon amou pou gita lè m wè gitaris yo ap jwe nan legliz la. Epi se te yon plezi pou mwen pou m toujou pote sak gita a sou do m, pou m fè wè ke m pote gita a. Aprè m te vin pran kèlke kou nan men Maestro Etienne de Belle Pose. Epi lòt aprantisaj yo se otodikdasi yo ye, epi vwala m vin rantre nan mizik. Jovenel konn rap? M pa konn rap, men m gen sans rap la nan mwen. Fwajil drop beats ou Vary Beats? M renmen tou lè 2 nèg yo, yo frap. Ki wòl ou jwe nan Magic Boys? Bon, an gwo m se maestro, men an detay m konn aranje, m konn konpoze, epi m konn fè lòt ti detay ki anbeli mizik yo. Fè yon diferans ant KBZ e Magic Boys. Bon, li senp, Magic Boys chante, li gen yon rapè ladan ki se Rich B, alò ke Classic Boys yo rape sèlman. Rich B ou Jaden Smith? M renmen Rich B. Yon mizik Magic Boys ou renmen anpil? Bring My Heart Back. Bay 2 mizisyen prefere w nan komin nan. M renmen Dezòm, m renmen Keslen anpil. Jovenel gen pwojè an kou? Si wi, pataje l avèk fans ou yo. An deyò de Magic Boys e pwojè solo m gen, mwen m ka di duo, se mwen ansanm avèk yon nouvèl vwa feminin k ap fenk parèt sou mache a, ki se Danise Pierre, sou non Danou. Nou gen yon pwojè e yon reyadaptasyon yon mizik k ap fè la une, epi nou gen yon dezyèm mizik ke n ap ekri ansanm ki rele Manti. Ou gen obligasyon pou w pran madanm yonn, w ap bat yonn, w ap fè mizik avèk yonn. Onemix, Billy Malè, Fwajil Drop Beat. M anvi fè mizik ansanm avèk Fwajil Drop Beat. Pran fanm yonn, bat yonn, sa p ap janm rive. Paske toulède nèg sa yo, toulède rès nèg yo, se patnè m yo epi m pa wè kirèl ki te ka fè nou te gen ti goumen antre nou. Bay 2 mizik ou gen touch ou ladann nan Idjamay la Milo. Bon, m gen sove timoun yo de rezo rap epi m gen. Bon, nòmalman se li menm sèl m sonje, men m sonje m gen lòt m ka pa raple. 15 an, se laj legal nouvo kòd penal la bay pou yon timoun antre nan relasyon seksyèl. Kòman w twouve sa? Pote kòmantè sou sa pou fans ou yo. Bon, piske se yon bagay ki pa two evidan pou le moman, men si se ta vre, se yon etap vè le ba l t ap ye pou Ayiti, se la pure médiocrité. Ankò plis, Ayiti pa prè pou jan de kòd sa yo, konprann? Nou deja nan yon sitiyasyon ki trè kritik, e kòd penal sa a, li t ap fè Ayiti efondre plis olye l ede l avanse. Kisa mo guitar fè w konprann? Kisa l enspire w? Gita fè m konprann se atachman, atachman ou dwe gen a rèv ou. Paske gita se yon enstriman ki trè jalou, si w pa pratike l, l l ap ba w, l ap ale kite w. Donk, li enspire m tou pou m ka toujou atache a rèv mwen, pou m pa janm lache rèv mwen. E yon may, chak jou m leve m sipoze atache a rèv mwen plis nan travay. Jomex, kisa k fè w poko marye? De pa tout kondisyon ki pou reyini pou yon nèg marye, m ka di Jomex poko reyini tout kondisyon sa yo. Si tout kondisyon sa yo te reyini deja, se si Jomex t ap marye deja. Antanke manm Magic Boys, ant ou menm avèk lòt mesye yo, kiyès ki pi fò? Magic Boys se yon gwoup, donk m ka di se yon ekip. Se efò chak grenn nèg ki fè Magic Boys kanpe kote l ye la. Donk, m ka di nan yon limit chak nèg jere branch yo dwe jere. Paske nou pa gen menm kapasite, sa pa anpeche lè nou mete yo tout ansanm, nou vin fò. Daprè ou menm, konbyen tan yon bon relasyon ta sipoze dire? Bon, sa pral depann nòmalman de fanm nan. Gen fanm ki renmen anpil, gen fanm tou ki bèl bonè k ap di w cheri ok, sa va. Donk sa pral depann de fanm nan epi sa pral depann de kapasite nèg la. Men nòmalman, dapre sa yo di ki legal selon dè medsen, yo di e 5 minit li ta sipoze ye. Jomex gen mennaj? Si wi, ki bon non l? Wi m gen mennaj. E m kwè se pa yon bagay ke m ta sipoze di an tèm de non l, paske moun nan konn tèt li deja. Daprè ou menm, kilè nou ka pale de challenge nan mizik? Challenge nan mizik, dayè, mizik se yon art, se lè w ap eksprime art la, w ap vin avèk de nouvote. Challenge lan se pa di de betiz sal ki, de pwopo malsonan, se pandan w ap mete tout art lan an egzèg, pandan w ap eksprime w atistikman, lirikalman e melodikman, tout bagay nèt. Fè diferans ant 2 beatmaker sa yo, Fragile Drop Beats, Vary Beats. Vary Beat gon touch ki vrèman apwofondi. Vary Beat gon touch ki ka melankolik alafwa hard tou. Men Fragile Drop Beat, li fè beat li, li yo nan yon stil kote si w se yon rapè ki hardcore, w ap bezwen yon beat nan men Fragile. Si w se yon rapè ou bezwen beat pou fè yon bon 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 beef, then w ap tcheke Fragile Drop Beat e li menm ki ka voye w push. Ou gen yon lidè w prefere, kilès li ye nan komin nan? Lidè prefere, bon, byen ke li pa tradui tèt li politikman antanke lidè, men de pa rapò a edikasyon, m ka di se Joseph Rodney Celestin ki se ansyen direktè m. Pa egzanp, tout atis nan komin nan ap fè yon kolabo, yo met tèt yo ansanm. Ki pwojè daprè Jovenel nou te ka mete jis pou nou fè kolabo a byen mache pou avanse, pou ede komin nan avanse? Se yon koleksyon de fon then ki ta sipoze fèt pandan ke y ap fè yon demann de sponsor endirèk pandan yo fè koleksyon de fon sa, then epi pou pwojè e kolabo a ka tradui sa nan mizik la. Ou gen posiblite pou tag 2 alye w. 2 alye m. Oscar epi Fragile Drop Beat. Yon konsèy pou tout jèn ki renmen talan w. Bon, se ke si w renmen talan m, se ke fò w konn kote l soti, then fò w kòmsi atache a rèv ou, then depi w santi w gen yon kapasite pou yon kèlkonk choz, atache a li, then chèche konnen sa w ka fè, and then fè l alalong, pa janm kanpe. M te chèche lanmou a midi, yo di m li ban minwi. M te ak on moun ki pran plezi li lè m ap jemi. S on kanimal anvayi kè m epi l manje li. W ap gen travay pou fè si w ta vle pou m konfye w li. Si w wè m ap fè rezistans, se pa paske m pa gen sans. Pa ke m pran lanmou pou rans, men se. Se paske m pèdi konfyans. Si w wè m ap fè rezistans, se pa paske m pa gen sans. Pa ke m pran lanmou pou rans, men se paske m pèdi konfyans.